yon bagay. Aryèy! Aryèy! Konprann? Amyey! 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 Madanm moun. Epi, figi li nan men, wi. Figi li nan men. Respekte madanm moun. Amyey! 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 Ou gen defo granmoun. Amyey! Ou gen defo. Yey! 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 Ajokat. Wi! M okipe l wi jodi a. N ap pwofite madanm nèg yo pou. Nan manje w mete ladan l, n ap fann Tabasco. Se sa ki la. Yo, yo, bon. Kòman w la? Gade sa pou. Non, kite misye lage l. Kite l lage l. Kounya n ap mare misye. Di m sa k pase menm. Mesye, talè, ban m yon lojik. Nou pa ka wè yon granmoun konsa, mesye, menm ke nou gon bagay, se bay nou manje. Pa la granmoun nan, paske li gen pitit tou, mesye. Non, gade, men sa k genyen. Granmoun nan yon granmoun pèsonè, li pran madanm mwen. Ou konprann? Li pran madanm mwen bay. Yon granmoun. Gen bagay ki pa pou ou. Ou konprann? Gen bagay ou pa dwe fè. N ap jwe domino avè nèg la byen pwòp. Kareman. Zanmi nou. Bay vin rive pran madanm nou menn. E se pou nou konn nou pran madanm nou menn. Wè, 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 granmoun. Ou konprann? Wè, granmoun. M sove, se vre. Men la, ou pa gen rezon. Li tankou granmoun ou mank de respè. Pou yon moun, bon pou pi piti ka respekte w, ou fè respè tèt ou dabò. M pa konn si fanm nan te gen mari. Mwen menm fanm nan pou kò l. Wè la. Men, wè, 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 la, la touye l, la touye l. E la, la touye l. Ok, granmoun. Nou mèt bay chans lan. Akoz de mwen menm, nou mèt bay chans lan. Bay chans lan, non. Nou mèt bay chans lan. Nou te di misye nan manje, nan manje l renmen an, se ladan n n ap fann Tabasco l. Ya, nou konprann. Nèg la se yon nèg ki renmen bannann mi. Le jou ke li ka fè sa ankò. Nou fon jan nou pran. Nou bay chans. Se pou n bay chans la pouri sot nan jaden. Timoun jodi, granmoun demen, ou ka w ap vin granmoun. Nou ka granmoun, men fòk granmoun nan konn se granmoun li ye. Timoun jodi, granmoun demen, ou ka vin granmoun. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Granmoun. La, e konpa. Ala ka ou granmoun. Bon, vin nou on kaskaden men pou nou. Li ka pran kou wi, si l pa parèt la. Nèg yo t ap tounen anba chaplèt. Ah! Pou kèt on fanm, fanm nan m jwenn li nan lari, pitit gason mwen. Yo ban m kou, pa gen pwoblèm. Ou konn lavi, ou konn kòman l ye. Pa gen pwoblèm. Epi pa tounen nan bannann nan ankò. Eh, bannann nan, m manje l. On nèg raze, wè, fanm. W ap tounen dèyè l? M ap tounen dèyè bannann nan. Pou sa m wè nèg yo fè w la? Ah, kounye a, pran kout makas la pou granmèsi. Ebyen, m lave mesye menm, ou se yon granmoun, ou devè gonde, ou pa tande non. Wi, mete, m pral lakay la, on 3 80 m pral pran pou yo. M fout fizye yo. M tounen pran bannann mwen. Oh, oh, mesye. Adye, bannann sa fò m manje l menm. Gade, gade, pa mwen ye. Oh, oh. Hey, bannann nan kote w ye la? Sa te vrèman gen kont. Sorry. Kounye a, granmoun nan te dwe m 200 goud, li vin ban mwen 500 goud. Kounye a, ou konnen kòb la te gen twòp tan nan men l, li vin double. Kounye a, l ban m 500 goud. Ki bagay? Ou mwen ka grate wi la. Ah, ou konn ba yo menm. Granmoun nan fò. Men, konsa jan nèg sa yo frajil, yo pa konn se granmoun m ye. M jwenn yon vye fanm atè m pran l, nèg yo ban m kou pou li. Yon nèg, yon nèg bay nan kè kontan. Bonjou, papa. Ou wè mwen, mwen, lè l parèt pou l vin mande w. M pa fout ou sa, ou fout visye twòp. Men m pa mande w, papa, m pa mande w. Tout makak m sot pran pou bannann sa la, m pa ka ba w. Anben, anben, ban m yon souf, papa. La pa gen, pa gen E pa ou menm. La pa gen bannann. Men w konnen bannann nan se yon bagay m renmen. M pran kou pou li. Nèg yo kale wi. Sa se kout makak m pran. Ou sanble makak vre, men ou pa ka manje tout fig sa yo, papa. Makak. Oh! Anben, oke, papa, oke. Zanmi. Oke, papa, ou mèt ret a fig ou, papa. Bannann sa gou. E pou fig la. Ami.